Lyon an sanble resi jwenn bouchon l. Paske pou jan m wè Laplanta ap tagèt Dimy Danger, e misye pa janm reponn Laplanta. Laplanta menm fè yon videyo kote ke l di w se li k mezi bouda lyon an. Li menm montre w kote l ap flite grenn lyon an. E Dimy Danger pa janm reponn misye. Ban m kite w gade videyo kote Laplanta ap flite grenn lyon an, aprè wa kite opinyon pa w de videyo a. Oh m tande se yon kesyon de lyon, lyon ap dòmi, vin manyen grenn lyon. Ebyen mwen menm Laplanta se mwen k mezi bouda lyon an. On ap fè dyòlè, pale kaka, joure tout moun sou rezo sosyo, ou l fè Japon, l fè Nouvèl Kaledoni, l fè li fou, ou fè ki bò? Mwen mennen w mennen w, lè w fè se lè w peye lajan w. W al an vakans ou peye lajan w al an vakans. Mwen mennen w mennen w, ou pa gen non, ou pa anyen. M tande lyon ap flite grenn moun. Ebyen lyon gen moun kounya k ap flite grenn. Se mwen Laplanta k ap flite grenn lyon. Nan mouda w, m ap flite grenn ou lyon. M ap flite tout grenn ou. Flite grenn ou salòp, lyon santi, lyon sal. Nan mouda w lyon. Si e premye fwa w pase sou chanèl sa, pa bliye abone ak chanèl la, ban nou yon like epi kòmante pou w ka ankouraje nou plis nan travay la.